Bonjou, bonswa, jodi a m vin pale nou de mango. Mango, nou gen anpil mango, sitou mango nou an kounye a ap voye l aletranje. Yo te konn fè l, men nou te kanpe sa. Men, kounye a mango a, fò nou konnen poukisa li bon pou sante nou. Poukisa w ap manje mango? Ou pa ka ap manje yon bagay ou pa konn poukisa l bon. Ebyen, mango an gen anpil avantaj. Li gen vitamin A, li gen vitamin C, li gen gou B yo, li gen vitamin E. Ebyen, li gen manezyòm, li gen kwiv, li gen polifenòl. Mango bon pou sante selebral ou. Li pwoteje w kont dejeneresans. Mango gen vitamin K, li bon pou sante zo. Ebyen, mango li diminye risk maladi kadyak, li genyen pwoteyin, li genyen pektin tou, ki se yon fib solib ki ede w diminye natirèlman nivo kolestewòl ou. Sa vle di move kolestewòl la. Li ede w kont tansyon wo, tansyon ateryèl nou. Li ede w prevni kansè. Li ede w tou, li se yon trètman natirèl pou anemi. Li gen fè ladan l. Mango ede w diminye fatig, li ranfòse sistèm iminitè nou. Li bay anpil enèji. Li ede w konbat kansè. Li ede w tou favorize tranzit nou. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Nou retounen apre poz lan. Ebyen mango a gen 3 konpoze ladan l. 3 konpoze ki ladan l yo moutre dapre etid yo ke mango a bon pou dyabèt. Li lite kont dyabèt, enflamasyon, strès oksidatif, ipèkolestewolemi. Ebyen 3 konpoze sa yo se manjiferin, galoktanin avèk tannin. N ap pran yon ti poz, n ap tounen. Angeline Michel, mwen vin fè w konnen enpòtans plant yo, pye bwa yo, chak grenn fèy, kòman ou ka itilize yo, kòman ou ka prepare dòz avèk yo. Pou sa, ou kapab swiv nou Echo Jounal sou Twitter, Facebook, YouTube. Si w vle antre an kontak avèk nou, ka tape 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Nou retounen pandan n ap tou remèsye tout moun ki t ap swiv emisyon an. Pa bliye abòne, like, kòmante. Ou kapab swiv nou sou YouTube, Twitter, Facebook, TikTok. Epi ou kapab ale sou www.echojournal.net. Rele nou nan 36 23 44 04, 40 90 57 87. Nou se Echo Jounal, n ap travay pou ou. Gade bèl gason k ap gaspiye.